Dyalòg, rekonsilyasyon. Kisa nou vle? Dyalòg, rekonsilyasyon. Ayiti, kisa nou vle? Dyalòg, rekonsilyasyon. Men dyalòg se kle devlopman. Dyalòg, rekonsilyasyon. Se nou ki te chwazi yon peyizan konn travay latè, k ap panse pou l met Ayiti nan limyè. Opozisyon malatchong nan ti jamè. Yo kontan lè n nan fè nwa pou yo pi milyonè. Pèp la pa gen kòb pou l achte gwo dèlko ak batri envètè, tout espwa l se sou Jo. Motorik gason sa merite on gwo bravo. Nou pral travay ansanm pou n met peyi a byen wo. Jojo gen volonte, nèg yo te bare l. Pèp la kale je n, pa kite opozisyon mele n. Jojo gen volonte, nèg yo te bare l. Pèp la kale je n, pa kite opozisyon mele n. Yo refize pran chimen dyalòg. Yo gen plis kontra chak mwa y ap fè kòb. Se yo menm ki gen plis franchiz dwanyè. Pèp la pa ka manje, pitit nou pa ka p al lekòl. Jojo gen volonte, nèg yo te bare l. Mesye nou mechan wi. Pèp la kale je n, pa kite opozisyon mele n. Nou bare l. Jojo gen volonte, nèg yo te bare l. Epi n ap moute tèt pèp la. Pèp la kale je n, pa kite opozisyon mele n. N a wont. Ou fè flay, opozisyon, ou fè flay. Ou fè flay. Ou fè flay, aksepte ou pèdi batay. Pèdi batay. Ou fè flay, opozisyon, ou fè flay. Mesye, al met mouda nou chita yon kote. Bann sanwont. Y ap mete n devan pou n kraze brize, tandiske pitit yo, fanmi yo aletranje. Menm yon ti reyinyon yo pa ka òganize. Y ap goumen antre yo epi yo bezwen dirije. Wi. Nèg yo te bare l. Pèp la kale je n, pa kite opozisyon mele n. Jojo gen volonte, nèg yo te bare l. Pèp la kale je n, pa kite opozisyon mele n. Ou fè flay, opozisyon, ou fè flay. Ou fè flay. Ou fè flay, aksepte ou pèdi batay. Pèdi batay. Ou fè flay, opozisyon, ou fè flay. Ou fè flay, met tèt ansanm pou travay. A di lè m kanpe, pa egzanp, m di fò refòm fèt nan sektè enèji. Alò, ou panse ke blan an, kominote entènasyonal ke moun ap, ou sot di ke gen de moun k ap di se li ki kenbe m nan, sa vle di blan l avèg. L avèg pou l wè ke nan Karayib la, gen 43 milyon moun, men gen 9 milyon ki pa gen kouran, epi 7 milyon se ann Ayiti y ap viv. Sa vle di sa, lè yon prezidan di refòm sa l ap fè l, epi, ann pran egzanp, Jamayik. Jamayik kòmanse refòm li an la avan yè, an 2014, 2015. Men jodi a, Jamayik, sou chak 100 Jamayiken k ap viv, gen 98 wi ki gen kouran. Ann Ayiti, sou chak 100 Ayisyen k ap viv, se ant 26 e 28 ki gen kouran. Sa vle di, lè yon prezidan di sa, epi li pa di l sèlman non, li kanpe refòm nan. Li di, men kòman m ap fè l? M ap soti nan zafè monopòl la, nan zafè ke yon ti gwoup sistèm peze souse a, mete men, ki di ke jodi a, mwen menm, kouran se pou mwen li ye. Sa vle di mentnan, prezidan sa vin di non, kouran pa ka pou ou. Kouran se pou pèp la. Sa vle di si l pou pèp la, fòk gon jan pou lè jodi an gen zafè kouran k ap pale, fò tout moun ka patisipe ladan l. Prezidan, m pa fout bezwen l menm, ak fout tèt zòn la, m pa fout bezwen boug la menm, lanmèd pou li, aba prezidan, ke l fout ale lakay li, viv opozisyon, se opozisyon k ap mennen se li nou vle, viv opozisyon, viv opozisyon. Ou pa bezwen fè bri Jesifra. 2 milyon goud prezidan an banm ba ou. Prezidan? Wi. Oh! Pa fè bri. Men, lè se prezidan, men prezidan pa mal. Non men se prezidan sa y ap di k pa bon an. Mesye, yo di, ale, monchè. Ban m prezidan tande. Merde pou li fout vès la se fout kòl opozisyon pou retire bèl bobo. Bèl opozisyon. Jezi de Nazarèt, mwen ta renmen w parèt, parèt an Ayiti, vin wè kijan n ap viv, yo di n sanble esklav, k ap viv nan paradi. Aba opozisyon! Viv prezidan! Viv prezidan! Aba opozisyon! Jesifra, w ap pise sou pye w. E 500 mil goud opozisyon ban m ba ou la wi. 500 mil goud? E 500 mil goud? 500 mil goud wi. Di opozisyon li poko gen anana sa nan bouwèt li. Di opozisyon lè premye kont la vini, ale. Di opozisyon lanmèd pou li. Viv prezidan! Se li nou vle! Sifra. Sa gen? On opozisyon ki voye m kote w la wi. Sa opozisyon gen? On 5 milyon goud yo ban m ba ou la wi. 5 milyon goud? Yo bezwen genyen w. On 5 milyon goud opozisyon ban m ba ou. Oh, ban mwen. Kenbe, kenbe, kenbe. On gwo biyè? On gwo biyè, 5 milyon goud. Viv opozisyon! Aba prezidan! Se li nou vle! Viv opozisyon! Men yon fout kòl woz. Men de moun. On kòl woz. Men de moun. Aba prezidan. Gade yon peyi m fè san m pito, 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 peyi m fè san m pito, gade yon peyi m fè san m pito, gade yon peyi m fè san m pito, gade yon peyi, mezanmi. Tandis ke bon, men, opozisyon nan batay. Jezi de Nazarèt, mwen ta renmen w parèt, parèt an Ayiti, vin wè kijan n ap viv. Yo di n sanble esklav, k ap viv nan paradi, divizyon fè n tounen esklav, ki pa vle viv an sa k mèt li. Gade kijan nèg vle kraze nèg. Oh Bondye. Genlè s on kout divizyon k lage. Divizyon lage. Konpatriyòt ayisyen m yo, pa bliye, Ayiti se pou nou e se pou nou sèlman li ye. Depi yon bon bout tan, peyi nou ap viv yon gwo kriz. Lekòl fèmen, ensekirite blayi pi rèd, madan sara yo pa ka travay, biznis pa fonksyone, administrasyon piblik lan an debandad. Ti marit toujou pa monte, ti marit toujou pa desann. Poutan, diferan sektè politik yo poko wè nesesite pou yo fè yon inite andedan yon sèl platfòm ki ramase tout revandikasyon pèp la. Gen bagay, lè yon peyi pèdi, li pèdi l nèt. Pa egzanp, chak konpani ki kite peyi a, chak grenn touris ki pa vini, chak moun ki pèdi dyòb li, tout ratman sa yo foure nou nan plis mizè. Sa ki fè nou pi tris, se plizyè dizèn frè ak sè nou k ap mouri sasinen anba represyon pouvwa a. Jodi a gen yon depasman ki dwe fèt. Ann kouri dèyè divizyon ki se pi gwo pwazon k ap detwi lespwa peyi a. N ap dakò avè m. Revandikasyon pèp la, li lejitim. Se chanjman total kapital li mande. Pèp la vle viv nan yon peyi kote dwa tout moun respekte, kote lajistis pa gen fòs kote, kote lasante, ledikasyon, travay, manje, dòmi kè poze, se pa privilèj yon sèl gwoup moun. Se sa barikad yo vle di, se pou sa pèp la ap goumen. Manti, pwomès, demagoji, se nan betiz Jovenel ap pase nou. Tan pou Jovenel mete kichòy sou tab la, li pito kraze tout asyèt a tout tab la. Nan bouch, Jovenel di l ap atake sistèm lan. Men an reyalite, li kanpe rèd kou ke makak kòm dènye ranpa k ap pwoteje sistèm lan. Yon sistèm ki pa ka kenbe ankò e ki rive nan toubout. MTV Haïti ap toujou kenbe flanbo revandikasyon pèp la. Tout fòs ki vle reyalize nouvo rèv kolektif sa a dwe rasanble pou ofri yon sèl solisyon. Se pa sèlman pèp la pou nou kite ap fè sakrifis. Bourik p ap travay pou chwal vin galonnen. Aucun sacrifice n'est trop grand pour notre Haïti chérie. Mèsi anpil. Sid. Se pou nou. Sidès. Se pou nou. Nòdès. Se pou nou. Plato Santral. Latibonit. Se pou nou. Pòtoprens, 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 e! Sèl bagay! Ayiti p ap peyi. Sèl bagay! Ayiti.